vin pran cheri, m pa fè w vin pran. Bon. Talè, talè madanm. Ou pa santi w deranje m menm. Silvouplè kisa? Silvouplè kisa? Ou wè m ap pale, ou wè m ap pase byen vag, m ap pale, w ap di m silvouplè fè m fè w kado kisa? Depi m maten m poko manje. Sa pou m fè pou w poko manje a? E mwen k pral ba w manje? Talè, talè cheri. Demaske w devan m nan, m pa fout yon sabò la, m voye w lòt bò. Wè si w pa vle m eskalade w la, demaske w devan m nan wi. M ka fout yon sèl kout pye la m voye w lòt bò. Silvouplè kisa? M te voye w vin mande m wi. Oh Jezi, e lapli. Gen de bagay mwen, m pa fouti pran nan men vagabon. Avan m pati a, ban m fon kouche m fon reflechi. Pase mwen menm, nèg isit pa respekte moun twòp. Ban m fon reflechi avan. Sèl ti vye bwat la m genyen, se avè l m fè lavi timoun yo. Li pran vye chèz li, l leve l, li frape l atè, li kraze l. E chèz manman n a papa l. Ban m fon reflechi. Mwen menm, se tande m tande nèg mouri. Jan m wè delenkan sa genlè gen twòp balèn nan mouda l. Gen twòp chandèl ki limen nan mouda l wi. Si m ret la l pap twò bon pou mwen non. Pito m lage m nan mòn. M ta al ka gangan anlè a. Yo di m ti gangan sa pa twò mal non. Yo di yon kadèl manje yon moun. M ap manje ti manje a m pati nan. E m pral moute mòn nan. M ap fin manje ti rès manje sa e m ap pran dlo dèyè l, l a ban m fòs pou m moute mòn nan. Wobi! Robinho! Robinho! Kote l ka voye kò l la? Ta kraze ti manje. Robinho! Robinho wi! Yati! Robinho! Eh papa. Bon kote w te ye tann dat sa m ap rele w la? Kote w te ye la? Lòt bò a m te ye. Lòt bò? Wi. Al pran manje a m anndan tande, manje m moute mòn nan m al kot gangan. Manje a. Se m di w manje w repete manje ankò. Manje m di w, manje a, manje a menm. Ah papa vant mwen pa t fin rive m te manje l wi. Hein? M te manje l wi. Kòman w te manje? Kiyès ki ba ou l? M te panse w pa t ap manje ankò. Kòman w panse m pa t ap manje a? E vant mwen pa t plen. Gen rezon bòbò te mete w deyò lòt bò paske ou genlè w son saf saf ou ye. Lè w fini tou lè m met manje m anndan, pa pèmèt w se w zako ladan l. Voye zako nan manje, mete w ajenou, mete w ajenou ban mwen. Kòman m pèmèt met manje m la? Gade m pral nan lè a la. Se nou menm konsa k ap mèyè kraze, kraze, kraze ponyèt malere a. Kounye a e bat w ap bat pou w tounen menm jan avèk delenkan, delenkan ki te kwaze m anba, ki kraze chèz mwen. On zòrèy ou m ta retire. Se on zòrèy ou m ta retire. Pou m retire san visye a nan ou. Manman w pa t visye lè l t avè m la. M pa konn kote w pran l. Lè fini tou ou pa ka ajenou. Men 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 men. Pyè nan soulye. Kòman? Mete pye w la. Mete pye w la, wi. Ou mèt kite visye. M ka rele tout timoun nan zòn nan pou m montre ki jan w visye. Menm grangou a fè gentan pa. Menm grangou gentan pa pase m wi. Sa e pèmèt. M pa ka pèmèt met afè m la. M santi m ta. Non, non, non. Pa kenbe, pa kenbe bra m non. Pa kenbe bra m. Ou pa konn sa m ap di. Atansyon, atansyon, atansyon. Sa k pase, pè a? M ap di w, m ap di w mèt lage baton. M p ap bay baton. M p ap bay, m pa gen pwoblèm. Depi w gentan bay. Ou mèt ban m, ou mèt ban m. Sa k pase? Sa k pase, pè a? Monchè, konpa el pawòl pa pou ou. Ou mèt fè yon ti chita la, paske m p ap ka ba w chèz sa. M sezi, m sezi, sa k gen? Sa w konnen k pase m la, konpè? S on ti manje m gen anndan. Kounye a m gon wout m pral fè, kounye a m rele Robinho, m di al dèyè manje a pou mwen. Pou m pase nan tab machwè mwen, paske depi m maten m te manje, m te kite ti rès manje a, gon grangou k ap frape mwen, pou m manje pou m pran wout. Kounye a apa Robinho pèmèt di m li manje manje a ou menm. Pou sa w ap bat li a, pè a? M pa ka pa bat li, ban m di w, m pa gen pwoblèm, m pa vle okenn moun al panse pou manje m bat li. Lè w gon timoun fò w ka fè devwa sou l byen. Pou sa w ap bat li a, pè a? Ti gason e pa bat m ta bat li ankò non, e krake m ta krake l wi. Ok, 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 pè a, kalme w. Ban m di w, m ap di w de bagay. Premyèman, li pa gen menm rezistans avè w. Sa se youn atò. Dezyèmman, pito se pa w li manje, olye pou l al manje pa vwazin nan lòt bò a. Èske w konprann? Mwen menm sa, e konnen m pa konn kote l pran many sa. Okontrè, monchè kote w m vin nan. Sa k pase menm? Men anvan m pale avè w, fò w ta leve piti a wi. Sa w panse? Pè a, kalme w, kalme w, pè a, kalme w. Kòm ou panse m, kòm ou pale avè m byen, m wè w pa menm jan avèk ti vakabon nan zòn nan, m ap oblije fè pa l. Pase w pa leve, ou pa leve wi. Eskize sitwayen. Ok, ok, pè a, pa gen pwoblèm. Epi pa al sou moun nan non, pase w dèyè. Monchè. Ban m di w, eskize sitwayen, mwen lè m met bagay mwen la, M pa gen pwoblèm non, ou mande m m ap ba w tout sa m gen. Ok, ok, ok. Men, pa pran afè. Ok. Kote m vin la, byenke m wè w an kòlè, men kote m vin la. Ou mèt pale avè m, ou mèt pale avè m. Monchè, on wout m pral fè la, epi lè m rive, ou konnen gen wòch, e bagay mwen dekole, wè l. Soulye w atò? Soulye m ale. Soulye m ale. Donk, m pa konnen. E kòm m konnen w konn koud e w konn netwaye, li pran pousyè. M ap koud, m ap tou netwaye tou. Sa w panse? Monchè, si kòze pa pou fon chita m esplike w yon bagay. Ou konn sa k pase m nan? Okontrè, kote w wè m nan, nan wout m ye la. Avan yè m sou gran ri a anba, M ap fè yon ti netwayaj. E mwen k pou di w nan ki eta m te ye, nan ki eta m pran. Monchè, gon endividi, m pa konn kot endividi a soti, m tande swadizan di l di l pral nan fèt, zanmi l envite li. Kounye a, m pran san, ou ta konn tande pran san pou m netwaye soulye endividi a. Ou konn sa k rive? Misye pèmèt ban m 25 pyas. Moun nan zòn nan? Li te tou. Misye m pa konn kot endividi a soti. Se yon enpav m wè nan lari a, m pa konn kote l soti. Kounye a ou menm, ou konn sa Lozel di m? Tout kote l pase soulye l e 25 pyas li netwaye. E pa kounye a? Nan tan sa ankò. Kounye a mwen menm m pa gen pwoblèm. M di misye pa gen pwoblèm. Se kòb la w pran, ou mèt pran kòb la ou mèt ale. Kounye a ou konn sa misye fè? Misye fin rive jous anba wi. Misye pèmèt tounen l rale chèz mwen, kouw! Li kraze chèz la. Li kraze chèz la? Alè li kraze chita. Chèz ou konn travay la? Wi se sa fè mwen m pa met deyò. E si se zanmi mwen, gen lòt kòdonye nan zòn nan, ou ka pase kote ou wè m. Mwen menm jan w wè m nan la, e sou wout m ye. M pral jous anlè la, m pral kot on gaga pase mwen menm m pap bay misye pase. E dènye grandèt la pa atake. Enben oke pè a. E si se, pa di m fò malonèt non. Non pa gen pwoblèm. Pa di m fò malonèt pase sa misye fè m nan, bon okontrè nou mèt tou ann tou soti ansanm pase. Oke oke. M ap rive, menm nou ti gason, gon bagay m di w, gon bagay ki di w nan lavi. Lè on moun nan lari, jan w wè l la, se pa konsa l ye. Se pa tout li. Se pa konsa l ye. Ann ale gason. M ap kontan netwaye soulye a pou ou. Ay san mouye. Ou konnen monchè e pou m ye vre menn. Depi avan yè m pran nouvèl menn yo ban w misyon menn sak pase ou poko ezite kite ti tenten sa. Son bagay ka rezoud kounya non papa. Sak pase menn sak fè sa. Yo mwen sa pa banm okenn dosye de misye non papa. Bèl fanm sa, m di, fè ke bon, mwen ba w misyon, men li pa ba w anyen, men. Yo, gaz la, manzè gentan ban m kòb deja, hein. Konprann? Men ou pale m de misye, men ou di misye pa pran nan bal, men sa k pase, men? Li pa pran nan bal, sa pa yon manchèt. L ap manchèt sou misye, monchè. Pou m ta nan misyon sa avè w, men fò kòb la ta separe. Ah, yo, frè m ou ye, men e zozo m ou ye, monchè. Sa w di, bay mwen, ban m di w sa, ou konn sa k pase sa, m di w sa, men m pa janm jwe nan kont a zanmi m, men. Alè. Ay, ou wè, men, m se yon nèg si tèlman bitò, men, ou wè m depi m gentan nève, men, depi m rale, men, m pa ka pran, depi m rale, m pa met pou ou, men, fò ta di, men, fò ta tire sou tèt mwen, olye de sa, mèt la. Pa fè sa, mwen. Ou konnen nou de a, e de kriyèl nou ye, monchè. Konprann? Pa fini tou menm, depi n desann anba a, depi w al nan misyon, depi w ba w adrès kote l ye. N ap mache pran misye, paske lè misye fè ti fè yon bèl pèmèt. Men fò manmzèl ta dekri misye ba ou si l pa ka ba w non. Men sa m ap di w la en men. Yo, erè a sot nan mwen. Tande tout nèg vin an bèt, mwen vin an lyon pou m fè n evapore. Depi m ouvri bouch mwen, tout sa k sot ladann bon rap yo ye, bon vibe yo ye. Vin drop an granmoun pou m pran lòt degre, sorry sa m. Yo, sa fè m di w erè a sot nan mwen an men, paske m pa mande manzè anyen menm. Sa m ap di w menm. Jazz la. Atè a, poze. Ah, bagay yo poko ka rezoud non men. Ah. Yo, e sa m ap pale a frè a la, men. Mwen pa okenn adrès de misye. Eskize mwen, pawòl pa pou mwen. Jan frè a di m misyon an, e tankou ou menm ou bay yon misyon enposib. Paske ou pa ka ap bay fè yon misyon pou ou, ou pa dekri moun nan, e ou pa konn non l, se vre non an pa anyen. Men si w te dekri moun nan, ou konprann frè? Si w te dekri moun nan, ou konprann, ou ka de tout bagay t ap rezoud. E frè, sa w di a? E mwen fè bagay enbesil la, wi. Ebyen, sa m panse fè la? Sa w fè? Bay foto misye oubyen dekri misye ba nou. Non, m pa bay foto l non. Sèlman, yon ti enfòmasyon m ka ba nou. Li toujou avèk yon ti bagay nwa nan tèt li. Epi l gen yon linèt blan, li gon zanno. Ti pwen blan yo. Non, e si w di l gon linèt blan, e se toutan w konnen l ap met linèt blan? Bon, m pa konnen paske lè m kwaze ansanm avè l, m toujou wè l avè l. Ba n fòm misye pito, frè. M pa, li mèg! Li mèg, li fon, li bèl wotè. Men kòmsi lè l ap mache yon ti jan gwosi. Yon ti jan gwosi. Li toujou gon bagay nwa nan tèt li. Cheri a tande, sa m bezwen nan men w, m bezwen wè m se pou ke dekri misye ba nou. Ou pa di misye dwa yon linèt blan, sesi sela. Moun nan ap di w se menm bòdè nan lari a kòmsi pito plen linèt. Sitou bagay sa yo alamòd. Alèz mwen. Konprann? Bon, olye de blan an, m kwè se yon linèt wouj ki konn nan tèt li. E kounye a m ap raple li. Linèt vè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Yon bagay ki senp. E fanm ou ye avèk li. E tankou menm jan w ba nou bay misyon, nou ka ba w misyon. Te mèt yon zanmi misye, sa ka rive ou pa ka rive sou zanmi l. Men gon fason ou ka fè, te mèt ou pa konnen ki jan w ap fè fòm pandan misye ap pase ou kache kò w yon kote. Ou mèt, te mèt nan do l ou fè foto a, w ap alèz. Ay se jis depi nou wè misye byen, sa ka rive gen plizyè moun ki sanble a moun. Ay nou pa vle al fè krim pou granmesi. Konprann sa e sa n fè pou lavi nou, men sof ke n pa vle al touye yon moun san l pa t koupab nan sèn nan. Ebyen oke, men sa m konn fè. M ap kache kò m yon kote nenpòt lè l ap pase kòmsi li toujou avèk vwa misye. M ap kache kò m yon kote kanmenm lè l ap pase m ap fè foto li pou m montre l. Yeah, men konsa tou, se fanm ou ye, sa vle di nenpòt nèg yo ka rale w sou kòd, ou ka montre nèg yo se lanmou ou pral fè avè yo, epi y ap dekri w. Ay fanm pa gen anyen li pa fè. Ok, pa gen pwoblèm. Yo, konprann? Fè a pou ke senp, yo kite nimewo telefòn ou. Konprann? Men bay pou konn lan. Mwen ban mwen. Tèt mwen e konpitè li ye. 37. Bon, bon tan fè, kenbe 4 chif, m ap kenbe 4 chif. 37 97 08 15. Alè, 37 97 08 15. Yeah. Ba li tèt mwen e konpitè li ye. Ok, ok. Yo, m ap rive sou ou. M lage m wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Alèz. Tout nèg vin an bèt, mwen vin an lyon pou m fè n evapore. Depi m ouvri bouch mwen, tout sa k sot ladann bon rap yo ye, bon vibe yo ye. Yo, jan m di w la menn. Men grenn nan bouda nou menn, vin jere bagay manzè ap pale tande papa. Pa gen pwoblèm menm non menn, pase ou ta di m ou pap gen pwoblèm avè m, m ap ede jere tout bagay. Yo, deja konnen se frè m ou ye frè, ou konprann? Men grenn ou konprann? Ann jere sa, ou konprann? N ap bay manzè ti bagay sa. Yèswa. Konprann? Sa k pase menm? Sa n ap fè menm? An ap fè bagay chita la, nou chache bagay nou met nan vant nou. Pa bon pou nou menm. W ap pale de vant mwen, m tèt la poko gen anyen menm. Alèz mwen. Gade m tèt. Yo. Pou nan gou m, yeah. Sa ka rive m pa prefere w, men m konn tout rèv ou se rive rèd tankou m, rive rap tankou m. Koz m son sansik sou se beat sansib, fè sansès, se sandout avèk rap m sensè. M rap selon nivo m, si sa vexè w se pwòp edikasyon, si rap ba w fo fandjanm konnen w pa jwe wòl gason. Sajès mwen plis pase m pa al panse w ka manipile m, m gon bon entèlokitè nego ki rezime matirite.